Mesdames et messieurs, bonsoir. Nou, ankò yon fwa, nou trè kontan avèk ou jounen jodi a pou yon lòt sòti nimewo Sa k Pase. Ankò yon fwa, se yon privilèj e yon onè pou nou kapab gen avèk nou yon envite de marque e yon moun tou ki gen konesans an ezoterik ki pral pale avè nou de yon sijè ki espesyal, yon sijè ki jeneralman tabou, men an reyalite ki pa tabou vre. Se yon plezi pou mwen resevwa aswè a Franck Jerome aka Maestro Barezi. Bonsoir, kòman nou ye? M ap salye w Jean Marc, e m ap salye kameramann nan, epi m ap salye tout moun ki pral gade bèl emisyon sa a. M ap di ayibobo pou nou tout. Se yon plezi, yon onè pou nou avèk nou apremidi an la, pou n al twoke ide, pou n al pataje ansanm avèk piblik lan, dèfwa yon sijè ki di tabou, men an reyalite ki pa tabou vre. Kisa sijè an ye? Men avan tou, e m ta renmen ou prezante w bay gran piblik lan, kiyès ki Franck Jerome, ke tout moun konnen sou non Maestro Barezi. Ya, non pa m, jan Jean Marc di an, se Franck Jerome, pli koni sou non Maestro Barezi. E nou soti Okay, Okay du Fond. E nou se jiris, kontab, antreprenè. Epi tou nou se PDG yon lekòl de dans ki rele Institut de Danse Barezi Latino d'Haïti. Epi nou la, n ap viv California. Ou leve Ayiti, ou grandi Ayiti avan w vin Ozetazini. Fè yon ti pale nou enpe, èske w grandi nan yon fanmi ki ekilibre? Lè n di fanmi ki ekilibre, ou leve w jwenn papa w, manman w. Nou fèt nan vil Okay, e nou leve Ayiti, nan vil Okay, e nou leve mwen manman avèk papa mwen ansanm. Ok. So, papa m vin mouri pa la swit, epi lè papa m vin mouri, m te gentan granmoun. Ok, ok. Men Maestro Barezi gen frè, li gen sè, ou di mwen se sèl ou menm kòm pitit? Pou le moman la, non, se sèl mwen. Non, lè w leve. Paske mwen te gen, m te gen yon gran frè, m te gen yon gran sè. Bon, malerezman, yo travèse. Ok. Paske nan gede a pa di mouri. Yo travèse yo menm. Ou konprann? E m ap salye yo tou, kote yo ye a la. Y ap gade m la. Trè byen. Bon, sijè aprè midi an ke nou te anonse l, se jeneralman se fèt, an n ta di Gede. Premye 2 novanm ann Ayiti, ke nou menm nou kouramman rele l Gede. E paralèl lan, nou menm Ozetazini, yo rele l Halloween. Èske gen resanblans ant Gede e Halloween? Men avan tou, ou menm ki gen konesans ezoterik, fè yon ti pale nou de kisa ki Gede ann Ayiti, piske se nan tradisyon nou, nan kilti nou, fè yon ti pale nou de li. Avan nou tonbe nan Gede an, gen premye novanm, gen 2 novanm. Premye novanm li menm se Latousen. Ok. Nan mo a menm, ou wè sen. Sa vle di ke Latousen an, se fèt tout sen. Men gen moun ki pral di, Maestro Barezi, ou kwè ke chak jou se fèt yon sen? Poukisa ke premye novanm nan, yo di se Latousen? Vwala. E premye novanm nan, se yon jou ke katolik yo, yo onore tout sen. Ok. Ok? E gen sen ki koni, gen sen ki enkoni. Epi tou gen sen ki vin sen dirèkteman. Ok? Pa egzanp, Mè Teresa ki vin Sent Terèz, ke tout moun konnen, Pòtoprens, Sent Terèz. Men avan, li pa t sen. Ok. Se te mè, wi, se te yon moun ke yo nome ke, ok. Kounye a, pa la swit, dirèkteman, li vin Sent Terèz. Men, avan nou kontinye toujou, kisa ki yon sen? Yon sen se yon moun, pandan pasaj li sou tè a, ki te yon modèl, ki te yon egzanplè, yon moun ki te konn ede moun san patipri. Ok? Epi tou, kounye a ki vin travèse kounye a la, ki vin yon sen. Ok. Epi tou, ki te konn sèvi levanjil. Lè nou di sèvi levanjil, se pa pwotestan non, pa relijyon non. Sa vle di yon kretyen. Yeah. Atravè èv li, atravè aksyon li. Se sa ki yon sen. Ou konprann? Sa vle di ke premye novanm nan li menm, se fèt tout sen. Kounye a la nou menm, 2 novanm kounye a. 2 novanm se fèt dè mò ke katolik yo, yo pwograme jou sa kòm fèt dè mò, epi yo onore tout mò yo. Jou sa a, apre ke yo al nan simetyè, netwaye tonm yo, depoze flè epi priye pou nanm moun sa yo repoze an pè. Ou la? Kounye a menm, vodouyizan yo menm, yo fete Gede yo menm. Katolik yo menm, yo fete. Latousen. Latousen, premye novanm. Epi 2 novanm, yo onore tout mò yo. Les morts, ok. Ok? Men se vodouyizan yo menm ki fete Gede. Men lè w di mò, ou di Gede, se menm bagay. Gede a li menm sa li ye? Gede a se yon gwoup espri de la mò oubyen lwa ou jwenn nan simityè. E sa fè ke katolik yo, yo fete mò 2 novanm, epi w ap wè Gede yo di yo fete la Gede 2 novanm. Sa vle di ke lè w defini Gede a, Gede a nan bon tèm li, se yon gwoup espri de la mò oubyen lwa ou jwenn nan simityè. Ok, donk pa gen anyen, ann klè pou tout moun k ap gade nou la. Latousen ke nou fè referans avèk legliz katolik, paske nou ta pral di w la, èske la pa gon kote ke yo rejwenn la ant legliz katolik e le vodou? Donk kounye a piske legliz katolik li menm li rekonèt sa yo rele latousen, epi kounye a ou di 2 novanm lan li menm ki se fèt dè mò pou yo onore yo. Ke vodouyizan yo menm di ki se fèt Gede. Gede. Donk kounye a piske nou konnen tou Gede ki se lespri nan lanmò nan vodou. Donk la èske pa gen yon senbyoz la antre Gede an e latousen ou dimwens pou nou rejwenn vodou e legliz katolik? Ok. Gede a li menm w ap wè ke an Ayiti, Gede yo, depi premye novanm, yo kòmanse, yo andyable. Ou konprann? Men vrè jou pa yo a, se 2 novanm nan. Se fèt dè mò a. Premye novanm nan, se Latousen. Ou konprann? Nan tout mond nan, yo konnen premye novanm se Latousen, fèt Toussen. Wi, menm aleksteryè tou, w ap wè ke se Latousen, yo toujou kenbe l menm dat lan. Men mentnan, kounye a nou rete nan Gede an kounye a la. Men jeneralman, Nou toujou wè ke sitou an Ayiti, ke depi premye 2 novanm, tout simityè an branl, gen anpil manifestasyon, bawon, moun al devan bawon. Donk, fon ti pale nou de sa. Nòmalman, sa fè ke, w ap wè Gede yo pa egzanp, e katolik yo menm, y al nan simityè yo, y al netwaye tonm kote fanmi yo, ou bon zanmi yo, ok, depoze flè pou nanm yo repoze an pè. Gede a li menm, l al devan bawon. Ok. L al priye, ou konprann, devan bawon, depoze, ou konprann, jete kleren, piman, kafe griye, eksetera. Yo menm, y al di bawon mèsi, y al onore bawon yo menm. Paske pa bliye, bawon, se premye moun, premye gason ki antre nan simityè. Oh, se premye moun ou se yon premye gason? Premye gason. Premye fi a se Grann Brijit. Oh, ok, ok. Alò, premye gason ki te mouri yo antere l lan, se li menm ki senbolize bawon. Bawon, ok. Si se yon fi. Men se bawon l te rele tou. Ok. Ya, se bawon l te rele. Ok. Grann Brijit te rele Brijit. Ok. Men kòm li vin mouri aje, yo di Grann Brijit anvan l mouri, yo te tou rele l Grann Brijit. Ok. Tou jan yo di Maestro Barezi. Ok. Aprè, lè m travèse, y ap di Maestro Barezi ale. Men, ann rete nan vodou an toujou. Nou tande gen plizyè tip de bawon. Ya. Bawon samdi. Gen bawon samdi, gen bawon lakwa. Poukisa tout non sa? Kisa, èske yo chak diferan youn de lòt? Kòman sa ye? Gen de yo di ke bawon samdi an, samdi yo ba li an, samdi se sa. Li te yon diktatè meyik pozitif. Tout lign li bo yo se e bon lign yo ye. Samdi se sa kounye a yo tou di bawon samdi. Èske w konprann? Bawon lakwa toujou, paske pa bliye gen Alò se pa samdi jou semèn. Non, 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 non. Non, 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 non. Bawon samdi, bawon lakwa. Li gen plizyè non, ou konprann? Ok. Ok. Donk wi, paske nou wè gen bawon samdi, bawon lakwa, bawon simityè, bawon kriminèl. Non, kriminèl la se yon lòt pati wi. Non, non. Ou konprann? Se bawon samdi, bawon lakwa, bawon simityè an, se paske se li ki mèt simityè. W ap wè ke, menm pou jwèt, moun pa renmen antre nan simityè. Se sa pou wè. Ou konprann? Men si moun nan li brav, kòm kounye a, lakay pa nou, bon, simityè yo, sitou, pa gen kloti ankò, li vin tounen yon pasaj pou moun pase. Men simityè, se yon kote ki rezève. Ou konprann? Menm isit tou, lè w ap antre ladan, li fè tout chè de poul leve. Ah, ya, ou konprann? Ok, ok, ok. Men, nou remake tou, pa egzanp, nan, selon obsèvasyon nou, dèfwa lè fèt sa yo, lè n ale nan simityè yo, nou wè gen anpil moun, ki degize, ki ap danse, ki ap mete medam yo, dèfwa itilize piman. Ba nou ti eksplikasyon sou sa. Eskize, wi. Se pa medam yo non, apa? Alò, wi, men gen, le pli souvan se medam yo, men mesye yo tou konn itilize piman. Bon, bon, E yo di anpil betiz tou. Ok. Ah, non, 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 non. Gen de yo di betiz, gen de yo pa fè betiz. Gen nyans. Ya! Gen de yo di betiz, gen de yo pa fè betiz. Gen de yo menm nan mond pa yo a, lè y ap gade nou menm, nou menm nan mond pa nou an, yo wè nou nan mond tèt anba. Paske nou youn, nou pa sipòte lòt. Nan mond pa yo menm, yo fè yon sèl. W ap pran pa egzanp, gen de yo dèfwa konn met linèt yo tèt anba. Yo di, ban m gade moun tèt anba sa yo. Yo pa linèt sa a non, eskize ekspresyon an wi, doub nan gèt. Yo vire tèt anba yo gade w konsa. Y ap trip sou ou, paske yo wè ou menm ou pa renmen frè w, w ap tiye frè w pou lajan, w ap tiye frè w pou byen. Paske moun pa yo menm, sa pa enpòtan kon pou yo menm. Ok. Èske w konprann? Donk, menm nan degizman yo, nan jan y abiye, sa yo mete sou yo, donk li vle di yon bagay. Yes. Pa egzanp, w ap wè ke, talè ou di yon bagay enpòtan, gen de yo menm, ou wè yo, yo pase piman pati jenital yo. Gen de pa gen sèks. Men, fò, ann rete la. Eskize wi. Maestro Barizi, avan n avanse nan pati piman an. Ya, bon m di w non. Pako, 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 wi. Poko. Gen de yo pa gen sèks. Ok, li pa fi, li pa gason. Pa gason. Kote w wè l pase piman an, ou menm ou wè, se pati jenital li. Li menm, se yon pati nan kò l. Si w pran piman, ou pase sou kò w, ou pa santi anyen non. Nou menm, li pa mistè pou nou, paske nou wè, paske devan l. Non, non, Gede pa gen sèks. Gede pa fi, se la m ta pral rive avè w, paske m ta pral di, comment se fait-il ke yon bagay ki tèlman pike konsa, donk, èske se nan moman sa l pa travesti, li pa. Non, non. Gede pa gen sèks. Gede pa ni fi ni gason. Kote l pase l la, l pase l yon kote nan kò l. Si w pran piman, ou vide sou tout kò la, pap gen anyen. Konprann? E sa fè ke nou menm nou wè pati jenital la. Men e pa vre ditou paske Gede pa gen sèks. Waw! Alò, m byen kontan ke ou pote klarifikasyon sa pou tout moun k ap gade nou la, paske gen de seri de bagay efektivman vre si w pa konnen w ap toujou twouve se yon mistè. Paske m te toujou twouve sa dwòl pou ke yon moun piman, dèfwa menm lè w mete l nan bouch ou, jan bagay sa pike. M sonje, eskize wi, m te o Meksik, Guadalajara, m fin ba yon kou dans yon 2 novanm, dans gede, men m ap montre etidyan meksiken yo kouman nou fè de gede lakay nou. E li di, oh! Li pa pase piman devan l? Oh, m pa renmen l! M di, ou pa konnen. E pa devan li pase l, gede pa gen sèks. Yo di, ah, ok maestro, m pa t konnen bagay sa. M pa t konnen sa tou. Yeah, ou pa t konnen sa tou. Ou mèt pran piman vide sou ou la, p ap gen anyen. Paske gede a pa gen sèks li menm. Ou konprann? Lòt bagay toujou, ou wè gede yo? Gede yo pa bwè dlo. Kòman sa? Gede yo, se vinèg yo bwè, piman, avèk kleren. Kòman sa? Bravo. Se yon sèl peyi nan mond lan gede bwè dlo, se o Brezil. Poukisa Brezil? Bravo! Paske tout gede nan mond lan yo menm, gede Brezil la pa fè jijman, pa fè espedisyon. W ap wè la, 2 novanm la, tout brezilyen yo pral jete dlo, yo ap jete kleren, jete vinèg. Men tout peyi nan mond lan yo, Etazini, Chili, Lafrans, gede sa yo fè espedisyon, fè jijman yo menm. Yo pa bwè dlo yo menm. Sa vle di, se sa yo bwè, se piman avèk kleren. Paske yo menm yo fè, nou pa pale wi. Pandan w di ekspedisyon avèk jijman, ba nou ti limyè sou sa. Pa bliye ke, bravo, lè w travèse, ou pral o jijman. Ou konprann? Si ke lè w travèse, ou pral o jijman, lè w rive nan jijman an, si w sot sou tè a, tren de vi w, sa vle di ke yo di w, sa w fè se li w wè. Ou konprann? Si ou t ap mennen yon bòn vi sou tè a, kounye a la, sa ka rive kounye a ou renkane nan yon lòt moun ankò. Ou retounen. Ok. Ou konprann? Kounye a, si ke ou t ap mennen yon move vi sou tè a, ou konprann? Kounye a, ou ale nèt. Paske se nou ki fè jijman. Alò, lè w di ou ale nèt lan, ou al nan lanfè oubyen ou al nan paradi? Monchè, ou al yon kote ki enfini ke jiska prezan gen de yo pa ko di sa li. Ok. Men, lè ke ou t ap mennen yon bon tren de vi, ou te respekte tèt ou, ou konprann bagay, kounye a la, ou va vin reyenkane kounye a la yon lòt moun. Waw. Ou konprann, gen anpil moun w ap wè la, ki se reyenkane, ki te la deja, ki retounen. Donk sa egziste, sa konn rive ke dèfwa ou wè yon moun pou la premyè fwa, men kèlke pa ou di kèt, men moun sa m te wè l yon kote deja. Se fenomèn sa w ap pale. Yes. Yes. Ou konprann? Gede yo, gede yo pa bwè dlo. Sèl gede o Brezil ki bwè dlo. Paske gede Brezil la li menm, pa fè jijman li menm. Li pa fè ekspedisyon. Men tout lòt gede yo nèt nan tout peyi mond lan, tout se piman yo bwè avèk kleren. Ok. Men kounye a la, e avan nou travèse nan Halloween nan, monchè se trè enteresan sa w ap di yo la. Men nou remake de jou an jou, Mèt Barizi, pwofesè Barizi, nou ap pèdi nan esans sa a. Sa vle di ke m sonje lontan se te yon bagay, donk timoun ou tande gede, donk depi bann ap vini se kouri antre al kache ou pè. Men ou wè kòmsi de jou an jou, y ap pèdi nan sa, kounye a la ou mèt di se prèske se yon bagay fantezi ke l ye, moun yo ale, kòmsi respè k te konn gen pou sa ankò kòmanse diminye, li prèske vin tounen tankou yon pwogram DJ. Kòman w eksplike sa? Monchè, bon m di w byen, se pa ale la ye non. Pa bliye ke n ap viv nan yon nouvèl jenerasyon. Chak jenerasyon, yo vini avèk pwòp tanperaman pa yo, stil pa yo. Ou konprann? Pa egzanp, menm lè w fete, ou fè Didye pou gede a, gede a kontan. Se fèt li ye. Se fèt. Donk gede an pa gen pwoblèm avèk sa? Non, non, non. Mwen menm, madanm mwen ka di m la, lè m mouri pa kriye. Fè gwo fèt brother, fè gwo mizik. Ou konprann? Lè m travèse pa kriye, fè manje. Ou konprann? Pa nan kriye di, oh, mesye Maestro Maestro ale, m pa vle sa menm. M pa vle l. Gede a li menm se sa l vle, se plezi. Ou pran pa egzanp, lè moun nan gen gede a, se tonbe, fè tou de ren, tonbe gouye. Fò ti pale nou de sa. Bravo, ok. Non, paske dèfwa m mete m nan plas tout moun k ap gade nou yo, pou yo ka panse m se kesyon sa t ap vin jwenn ou la. Poukisa gede yo wè tout ap gouye? Gede yo menm, an swa, yo di yo ke se tè yo ye, se de la tè. Pa bliye latè è won, latè tourne autour du soleil, tè a tou ap vire. Enben gede a si se tè, li tou ap gouye tou. Paske gede a li menm li pa statik, li dinamik. Se tè li ye. Ou konprann, tè a ap vire. Ok? Nou t aprann sa lekòl, latè tourne, ou konprann, an 24 è. Sa di, tè a pa janm statik, li dinamik. Enben si gede se tè, men gede a tou ap gouye toujou. Se sa gede tou ap gouye a wi. Paske se tè li ye. Men e ti pale anpil, dèfwa mo deplase yo. Monchè, mo deplase yo, bravo. Paske moun nan te konn wè gen moun ki natirèlman nan nòmal li, ou ta di se yon moun ki edike, ki lè w wè l, ou ta di si se moun sa k ap di yon mo deplase, ou t ap di en en, e pa vre. Non. Men jou gede an mèt la. Se langaj li, se langaj li, li pa, se ou pran pou betiz. Èske li konsyan lè konsa lè l ap di yo? Pa bliye ke gede yo di ke mond lan ap bagay pou, nou travay pou 2, 2 eleman. Ok. Tout sa n ap fè la, nou fè l pou 2 eleman. E sa gede yo di wi, byen antandi. Ki eleman sa yo? Li di ke pou vant e anba vant. Sa vle di vant e anba vant. Nou travay pou nou manje, pou nou nouri, nou travay pou nou fè sèks. Li di tout moun ki sou tè a, tout moun ki sou tè a, yo bezwen, yo anvi fè sèks toutan. Yo bezwen fè sèks. Konprann non? Ou travay, tout nèg ta renmen gon bèl fanm. Tout nèg ta renmen gon bèl machin. Poukisa? Pou gon bèl fanm. Tout nèg ap redi pou fanm. Èske ou konprann? Ou mèt tande yo di ke n ap redi pou pitit nou, nou tout ta renmen gon bèl fanm. W ap wè nèg la te, jan l te ye, kou l gon mwayen, ou chache yon bèl fanm. Èske gede a di w, ou travay pou de bagay, pou vant e anba vant. Vant lan se nouri w, anba vant lan se fè sèks. Paske pa bliye ke gede a di w li menm, ou pran nesans atravè de li menm ki se tè a, paske pa gen yon moun la ki fèt, se pa paran l ki te gouye sou yon moun. Se pou ou, e pa betiz li ye. Èske ou konprann? Alò, a leksepsyon de Jezi, yo di nou, selon sa yo di nou. Wi, a bon, ou pa konprann? Sa vle di gede a li menm, sa di pou kreye, pou m kreye, se papa w ki te gouye sou manman w. Konprann? Men si gede a di gouye, konprann? Si gede a di foure, li pa betiz. Èske ou konprann? Li pa betiz, konprann? Se langaj pa nou an. Konprann langaj gede a. Kounye a la nou menm, nan gede a gen sa rele fòklò, gen moun k ap fete gede, pa gen gede vre. Si w pa gen gede vre, sa rele fòklò kounye a la. Ou ka chwazi, ou ka chwazi pa egzanp, w ap wè moun yo la, dekore nan lakay ou, moun sa pa gen gede, sa se fòklorik la ki fè sa. Èske ou konprann? Ok. Kòmsi, li pa egzijan kòmsi fò gen gede pou fete gede. Se yon fèt pou tout moun li ye. Ou menm ki pa gen gede ki fete l la, sa rele fòklorik. Fòklorik. Trè byen. Se fòklò li ye. Trè byen. Èske w konprann? Trè byen. Ou konn w ap wè la, 2 novanm la, pakèt moun dekore machin yo. Moun sa pa Gede. Ok. Se jou a, se fòklorik li ye. Ou konprann? Ok. Men, m t ap retounen sou yon bagay ou te di toutalè lan ki te trè enteresan, se ke ou t ap pale de 2 novanm nan ki se jou kote ke yo onore mò yo, kote pou y al netwaye, depoze flè. Depoze flè. Men nou, se kòmsi m pa tèlman twò remake pati sa a lakay nou. M plis wè ke pati kote anbyans lan, kote lè nan simityè yo, men, alò, m pral di w sa, se paske, selon obsèvasyon ke mwen menm mwen fè, ke pa bò isit lan, dèfwa, lè w wè ke gen de seri de gran, nan peryòd sa yo, kote w wè nan tout simityè, non sèlman leta netwaye e yo amenaje, kote ke anpil moun, tout moun vini, vin netwaye, vin pase yon moman avèk moun yo ki pèdi swa yon pwòch yo, yon fanmi yo, kote yo vin avèk ti bebe, yo met, yo fè gran enstalasyon. Men pati sa lakay nou, m pa tèlman twò remake l. Kòman ou eksplike sa? Monchè, lakay pa nou, m pa konnen. Nan vil Okay, yo fè sa. Ya, paske chak 2 novanm, m ap pwofite fè yon piblisite pou moun la, ki se antrepriz di Sacré-Cœur, li toujou peye netwaye, al netwaye simetyè la. Men kounya la, ou konnen, siklòn pase, kloti la tonbe, kounya la, y ap fè yon maraton, tout moun ap kotize pou remete kloti lan sou pye. Netwaye, ou konprann? Geda li menm, li met anbyans, epi menm, fetè katolik yo menm, y ap netwaye, onore, jan m te di w talè a la. Ou konprann? Men, nou Okay nou toujou fè l, m pa konn pou lòt kote yo. Ok. Ou konprann? Ok. Alò, medam e mesye, n ap raple pou ou ke nou gen ansanm avèk nou Franck Jerome, ki se aka Maestro Barezi, ke tout moun konnen, ki se pwofesè de syans sosyal e pwofesè de dans tou. Li menm tou, dans folklò e latino. Donk, li menm tou ki gen konesans nan domèn sa n ap pale an, ke n ap fè yon ti pale jounen jodi an la, de Gede an Ayiti, e toutalè kounye a la nou pral fè yon paralèl ant nou menm, paske Gede an se lakay nou, se kilti nou, se tradisyon nou, ebyen kounye a pou moun k ap viv Etazini, lòt kote yo, ke Gede an, nou menm sa yo rele Halloween nan, ok, Halloween nan, donk se yo menm ke yo menm yo fete pa bò isit, w ap wè ke anpil dekorasyon fèt nan kay yo, nan ri yo, nan magazen yo, donk nou pral vin sou sa, donk nou te vle fè yon ti paralèl antre Gede an e Halloween nan. Donk se sa Maestro Barezi t ap pale ansanm avèk nou la, Gede an kote l sòti, kijan nou fete l, diferan bawon yo, non yo, kisa yo eksplike, ki travay ke yo fè. E mentenan kounye a la, m pa konnen avan nou travèse, si gen yon dènye bagay ke w te vle ajoute nan Gede an avan nou travèse kounye a la pou Halloween nan. E pa bliye ke, jan m te di talè a toujou, gen Gede Nimbo, gen Brav Gede. Ou konprann? Avan nou pran Halloween nan, sèl sa ke mwen wè ke an Ayiti, ke nou pa fè, nan tout lòt peyi yo, nan moman Gede yo, peyi sa yo fè, yo fè anpil lajan. Tankou Etazini la, brother, 2 novanm la, Etazini pral fè yon pakèt lajan. Wi, sa se aspè komèsyal la. Yo pral fè yon pakèt milyon, mwen sou konnen. Paske tout moun ap soti nan tout kwen nan mond lan, pral an Lwizyàn, New Orleans, ki pral sou tonbo Mari Lavo. Fon ti pale nou de Mari Lavo. Yeah! Mari Lavo, se yon pretrès vodou. Li fèt an Lwizyàn, nan New Orleans. Li kwè li fèt 1901, li mouri, li fèt 1801, li mouri 1881. Se yon dam, lè l te sou tè a, pa gen anyen l pa t fè pou moun, e san lajan. Se te yon pretrès vodou. Vodou. Non konplè li se Catherine Marie Lavo. Ok? W ap wè la, kounya la, tikè yo sold out. Ou pa ka ale kounya la paske pou ale kounya la fò se sou rezèvasyon. Rezèvasyon. Ya. A di ke ou pa ka al pou kont ou non. Se yon vizit gide li ye. Ok. Ok. Ou konprann? A di la, chak ane, Etazini fè yon plis de milyon dola. Ok. Donk yo menm yo konn kijan pou yo eksplwate l, pou yo fè l ba ou antre. Yes, moun ki pral vizite tonm Marie Laveau. Ou konprann? Dam sa. Men e nou menm, kon kisa, èske ou menm nan konesans pa w, Gede an, èske se yon bagay ki gen yon sètèn rantabilite nan ekonomi ayisyèn nan? Ki ta sipoze, men nou pa eksplwate li nou menm. Nou pa eksplwate l ditou, ditou. Paske ou konnen, nou tout, antre parantèz, nou yon ti jan, kòmsi, ipokrizi, ou konprann? Anndan nou, se gede a epi deyò nou montre ke, non, m pa bagay konsa, m pa bagay konsa, ou konprann? Sa vle di ke se la kounye an li vin pèdi valè li. Si pa egzanp, si w pa fyè, aprè, tout moun isi, kòm nan vil California, ou wè sa, tout moun isi yo fyè, yo pa nwi, pa ka fè kòmsi de relijyon ou pa, ou konprann? Nou menm menm kòmsi nou ti jan, ou konn bagay yo, nou di, a mwen se pwotestan m ye, m se sesi, m pa nan bagay konsa, se dyab. Nou pa dyab. Non, nan sans ke nou di sa, se ke èske Leta a, piske nou konnen ke nou pa ka nye ke vodou se kilti nou, ok? Donk, menm lè ke yon moun nou fete l, men non sèlman fete l lan tou, piske kounye a la fon jan, kreye yon sètèn atraksyon ki pou ta pèmèt ke dè chèchè, dè touris vini, paske tou gen yon sètèn kiryozite pou yo vin konnen ki sa ke l ye. Èske la tou, Leta pa gen yon sètèn estrikti yo te kapab mete pou ke l te ka, menm si l pa ta yon gwo rantre, men kanmenm, pou ke menm se moun sa yo ankò pou ta òganize, yo ta redistribiye kòb sa yo bay sektè sa yo, pou ta di ke, anben, ok, dezòmè gon fon ki alwe pou sa, pou ke chak peryòd lè lè sa pral rive, pou ke yo jwenn li, pou swa yo netwaye simetyè yo, yo fè yon bagay pou ke lè yon etranje vin gade, pou l kapab pa wè ke kòmsi se de seri de moun, antre gimè, kòmsi, men ki pa gon sètèn estrikti vrèman vre. Si nou te vle, nou t ap fè 2 milyon, menm jan Etazini ap pral fè l la. Vwala. Paske, kiyès ki papa nasyon Ayiti? Kiyès papa nasyon pa nou an? Kiyès papa nasyon an? Desalin. Kote l te antere a, al gade pou wè ki eta l ye la pou wè. Menm ale yo pa t ka ale pou y al depoze yon jèb flè la ladan resaman. M p ap di leta non, men nou p ap fè politik, men kanmenm, si nou te vle, nou ta fè milyon. Paske Desalin, pa bliye ke tout mond lan konnen l. Ou la? Si nou te vle fè menm jan avèk Catherine Laveau la, Marie Laveau, Omwen kote Desalin antere a brother, nou te fè l tounen yon mize, menm jan ak mize Lizyane Marie Laveau ye a la. Nou ta fè milyon avè l. Men nou pa vle, ou konprann? Ban m di nou, ou konprann? Se Ayisyen nou ye. Medam e mesye, vwala, nou gen ansanm avèk nou Maestro Barezi. E se te premye tranch emisyon an la pou nou ta pale ansanm avèk nou de Gede, kisa ke li reprezante pou nou. Donk, kounye a la, nou pral pran yon kout poz, nou pral retounen pou dezyèm tranch emisyon an. Rete branche. Medam e mesye, nou retounen pou dezyèm tranch emisyon an. Se vre ke sijè an vrèman abondan. Donk, nou gen yon moun la tou k ap depoze, Maestro Barezi ap byen depoze. Donk, kounye a la, jan nou te sot trete premye pati emisyon an ki se Gede ann Ayiti, fèt Latousen epi premye 2, diferan bawon yo, non bawon ki genyen yo, ki sa yo fè, ki itilite yo. Kounye a la, nou pral fè paralèl lan, nou menm nou konnen pa bò isit, se Halloween. W ap wè ke tout katye, tout kay, majorite, paske selon statistik, yo di w sou 4 kay ameriken, 3 ladan yo dekore. Lè w antre nan tout sipèmache, tout makèt, tout kote, se dekorasyon. Donk, nan pati sa, nou pral fè yon ti pale avèk Maestro Barezi de Halloween nan, kote l sòti. Kisa w ka di de li? Halloween nan li menm, se, li sòti nan yon kontraksyon anglè ki siyifi, ki se All Hallows Eve. All Hallows Eve ki siyifi la veille de la Toussaint. Ou wè se menm bagay. Sa vle di ke se, non, soti nan yon lang, nan yon lòt lang se menm bagay. Yes. Ok? Ki siyifi, ki se, ki soti nan kontraksyon anglè All Hallows Eve ki siyifi la veille de la Toussaint. Ou la? Yes. Alò, fò n di pou tout gran piblik lan, bri sa w tande a la, se paske n ap record an plen è. An plen è, yes. Donk, nou konekte avèk lanati. Yes, yes. Donk, vwala, n ap kontinye. Ya, jan m di w lan, se yon kontraksyon anglè ki siyifi All Hallows Eve, men ki siyifi an franse la veille de la Toussaint. Ke sa gen 3000 an, te gen yon fèt sèltik ke yo te konn fete. Pa bliye ke avan sa, fen ane a pa t, dènye jou nan ane a pa t 31 desanm. Nan ane sèltik yo, nan fèt sèltik yo, dènye jou ane a se te 31 oktòb. Te gen yon fèt ki te rele, yo te konn fete Samen, konprann? Kounye a, dènye jou sa a, kounye a la, moun yo, yo fete l, pou yo rele nwit sa a, la nuit des dieux. Des dieux. Konprann? Y ap tann Nouvèl an. Se kounye a ke n ap fete dènye jou ane nou, 31 desanm. Men avan sa, 3000 an avan, se te 31 oktòb nan ane sèltik yo. Wi, paske kalandriye ke nou gen kounye a la, se pa t li menm ki te gen avan. Donk se nan menm bagay sa tou, bagay pwoblematik saba, vin antre la tou, paske jou samdi, etsetera. Donk se kalandriye lendi, madi, mèkredi, jiska samdi, dimanch lan, se pa t li menm ki te gen oparavan. Donk se sa pou n eksplike pou tout oditè yo. Men kounye a la, èske Halloween nan li menm, se te natif ameriken yo ki te vin avè l, oudimwen se te lòt moun ki vin abite nan Amerik la ki vin avèk fèt sa a? Gran istoryen yo di ke se Ilandè avèk Alman yo ki vin ap fèt sa. Men m ka di se Ilandè poukisa? Paske Ilandè yo, se yo lè yo te vin imigre Ozetazini ki vin entwodui fèt sa. Ok. Pa bliye ke tout gran peyi yo menm yo, y ap sòti sa k bon. Pandan l vini yo met men sou li. Èske w konprann? Men menm di se Ilandè yo ki vin avèk li. Ya, paske menm nan rechèch nou fè tou, ke yo wè ke se premye moun ki te pa, alò, fò n di ke pou tout gran piblik lan, ke Ameriken an tou, se yon ekip lòt moun ki te gen pwoblèm nan lòt kote, ki te kouri kite lakay yo, epi ki te vin sou tè sa a. Donk, kounye a la, yo vin rete, piske tout moun ap chache trankilite, menm jan nou menm ki se dè imigran lakay nou mete nou deyò, n ap chache lavi nou kouri vin la, enben moun sa yo ke yo di ki ameriken an tou, se de seri de moun ki te gen pèsekisyon nan peyi pa yo tou, ki te kouri, ki te sove lavi yo, ki te vin la, epi lè yo rive, yo di, a, nou ka rete la, epi yo rete. De jenerasyon an jenerasyon, ki vin konstitiye sa yo rele pèp ameriken sa la a. Jan w wè mèt Maestro Barizi t ap di l lan la menm, gwoup, premye gwoup moun sa yo se te dè Irlandè, moun sa yo menm ki se te dè fran, m ta di dè fran katolik, ki te toujou trè fidèl a tradisyon yo. Donk, menm lè yo pa sou tè pa yo, men yo pa t abandone kilti yo. Donk, kounye a yo menm yo te toujou nan peryòd sa a, kontinye avèk fèt sa a ki vin rete yon tradisyon ke kounye a la ou wè ameriken yo, yo menm yo andose l, yo vin fè l tounen fèt tradisyon pa yo. Halloween nan li menm se gede l ye tou. Men chak peyi. Se yon lòt fòm. Wi, ou konprann? Chak peyi fete nan jan pa yo, ou konprann? Yes. Paske jan m di w lan la, pa egzanp, w ap wè tout dekorasyon ke ou wè deyò yo, ebyen, se nan moman, nan moman nwit 31 oktòb lan, w ap wè ke tout moun yo te abiye an teni sa ou wè deyò. Vye teni sa yo, pou evite fantom yo pa vin ante yo. Jisteman. Ou konprann? Kounye a la, tout moun abiye konsa, fantom yo pa ka ante yo ankò paske yo resanble avè yo. Yes. Ou wè yo tou strik, tou kenbe, w ap wè ke tout ka ou pase la, se dekorasyon sa ke ou wè. Dekorasyon, jisteman. Alò, n ap tou di moun yo la, tout, alò, ti dekorasyon ou wè ke nou la fè, se yon fason ke, pa egzanp, yo toujou di w yon imaj vo mil mo, ki fè ke ou wè nou dekore ti jaden an konsa. Donk, pou eksplike, plizoumwen eksplike sa w wè. Alò, sa nou wè la yo, se yon ide, pou n ba w yon ide. Jeneralman, nan majorite kay Ozetazini, w ap toujou wè moun yo mete yon ti dekorasyon. Men moun yo menm machin yo tou konn dekore, yo mete eskelèt, yo mete tout sòt de dekorasyon. E m gen enpresyon, m pa konn si w fè menm remak sa, Maestro Barizi, tèlman moun yo pran a kè fèt Halloween nan, èske m ka menm di l egal ou menm plis, yo ba l plis enpòtans ke Christmas? Christmas. Lontan monchè, lontan. W ap wè se le jou la nwi. W ap wè epòk sa kounye a la, avèk Christmas se le jou la nwi. E le jou la nwi. Paske kèlkeswa kote w pase, se dekorasyon, magazen, Walmart, tout kote w pase, se dekorasyon. Pa egzanp, avan sa, se te navèt ki te genyen. Ou konprann? Kounye a la, akoz yo vin chanje l, kounye a yo itilize sitwouy, ke yo jwenn plis nan mwa doktòb, e ki pi fasil tou pou dekoupe tou. Ok. Navèt la te tèlman te di, mwen t ap frape, frape, fè sou li pa kraze l. Enben yo jwenn lòt bagay ki ranplase l pa sitwouy, ou konprann? Ok. Ke yo pi jwenn mwa doktòb, epi ki pi fasil tou pou dekoupe tou. Ou konprann? Tout magazen kounye a se sitwouy y ap vann nèt. Ok. Men eksplike nou fenomèn sa, Maestro Barizi, paske kontrèman a lakay nou, m plis remake menm wè w ap wè nan peryòd sa a, ke tout televizyon, sinema, se de film d'horreur ke y ap pase. Epi yon lòt aspè tou, nan peryòd sa a, yo toujou di ke selon rechèch ke nou fè, ke yo degize timoun yo, epi timoun yo al frape kay de pòt an pòt, y al frape epi moun yo, yo ba yo de bonbon, de sirèt. Pa bliye, pa bliye Halloween nan, Gede a se yon fèt li ye. Se yon fèt. Non sèlman lè ou wè tout kay yo fin degize an, jan ou wè yo degize an, se jan m te di w lan, se pou yo te evite fantom yo vin ante kote yo ye a. Pa egzanp, yon kay konsa la ki ante, ou p ap ka dòmi ladan l. Pandan w rive la, Maestro Barizi, m fè yon ti kanpe w la. Alò, fantom yo se li menm nou rele zonbi lakay nou. Yes. Donk, li egziste la tou. Yeah! Oh, oh! Non, paske fò n mande pou piblik la. Paske yo te di ke nan peyi blan pa gen bagay konsa, se lakay nou sèlman ki gen zonbi. Se yo ki gen zonbi. Pa egzanp, ou wè, pa egzanp, kay sa, ou konn vin ladan l la. Ladan l, ou menm ou pa ka viv. Men m vin m viv, paske mwen menm m konnen sa k ladan l, m konn kijan pou m defann mwen fas a fantom yo. Ou menm ou pa konnen. Kounye a ou kouri di kay sa chak jou, chak nwit l ap peye sekwe, frape bim, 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 ou menm k ap kraze sou mwen, ou konprann, m pè. Gen lòt moun ki vini di, a, pa enkyete w, ban m aranje tout bagay pou ou. Ou konprann? Donk, èske n kapab di maji an tout kote? Tout kote, monchè. M bon nenpòt kote se maji. Ou konprann? N ap pale la, maji n ap fè, wi. Èske w konprann? Men moun yo pa konprann. Alò, paske nou di sa, se paske nou menm, lontan, lè n te konn ap gade, nou te konn wè nan televizyon, atravè de film d'horreur, men èske nou te ka di ke yo te egziste vre? Paske yo te toujou mete yon mit ke se petèt lakay nou sèlman ki gen, kay blan pa gen bagay konsa. Non, lakay nou pa gen maji de kay blan, monchè. Donk li egziste, li reyèl. Patou, monchè. Patou, patou. Ou konprann? W ap wè pa timoun yo la, frape tout pòt kay, tout pòt kay, e bonbon, sirèt, se fèt. Ou konprann? Se fèt li ye. Jan m di w mwen menm, m di madanm mwen sa lè m mouri, pa kriye, fè fèt, ba tout moun manje. Waw. Èske w konprann? Paske se yon travèse li ye. M pa mouri fasil m gen m tounen ankò. Ok, kounye a e aspè komèsyal lan, kote sa sòti? Fon ti pale nou de li. Aspè komèsyal kòmsi lè w pale de... De Halloween nan. Paske kounye a la, se sa n ap di toutalè an. Pa rapò avèk lakay nou, fèt lan fèt, men pa gon rantre ekonomik vrèman vre. Ou pa wè okenn kote, okenn magazen k ap vann degizman, apa de kèlke machann bò simyetè ki konn vini, k ap vann balèn, etsetera, mouchwa, men ki pa yon rantre vrèman vre. Se sa m ap di w lan. Men avèk la, mèt la, tout magazen, ou antre Walmart, tout kote ou pase se dekorasyon. Mond pa nou an, Nasyon pa nou an, nou ipokrit. Nou pa eksplwate tout moman yo. Èske w konprann? Yo menm menm nan peyi blan, yo eksplwate tout moman yo nèt. Si w ka swiv sa, ou pa wè pa egzanp, pifò makèt ou antre yo, yo toujou ap limen ansan. Kouman y ap fè kanmenm? Ou konprann? Gon sòt de ti mizik. Ya! Pou sekirize espas yo. Ou konprann? Men nou menm, Si nou fè l, n ap fè l pou nou detwi sa ki akote, ki kole nou an, ki anfas nou an. Èske w konprann? Sa vle di, kiltirèlman palan, nou menm nou fè l pou nou detwi pwòp tèt nou. Lè w detwi Jean Marc, se tèt ou detwi toujou, paske se yon frè ou detwi. Men èske la tou se pa yon pwoblèm de edikasyon? Tout sa ladan l. Petèt moun ki ta gen konesans avanse yo, de fason de jan yo transmèt nou yo, ki ta petèt yon re-edikasyon, pou n ta konnen ke petèt sa, olye nou fè mal ansanm avèk li, an nou vire l nan lòt sans lan, an nou fè l tounen yon byen ke mal lan. Nou toulè de gen boutik. Olye pou m al met bagay pou m fè ou pa vann, men ann, kòman m te ka di sa la, w ap vann paske nou toulè de bouch nou toulè de fann. Swiv sa pou wè. Tout makèt, gwo magazen isi yo, yo fè mistik yo, yo menm pou yo vann. Yo pa fè l. Pou bloke lòt lan. Non. Chak moun fè afè pa yo. E tout moun vann. Sinon pa t ap gen mòl. Yes. Ou konprann? Tout moun vann. Nou menm nou fè l nou menm. Se pou m ba ou. Se pou m ba ou. Ou konprann? Se la diferans lan wi ki fè ke bò isi, nan gran peyi yo, se yo pou mwen k ap fè mistik paske se yo ki fè l byen. Paske mistik la pa yon bagay mal li ye, se yon bagay byen li ye. Alò, nou pa oblije pè di m son nèg ki mistik, pou sa m oblije pè di sa? Paske se yon bon bagay li ye. Men nou menm nou tèlman fè l yon ti jan dwòl. Ya, mesken. Ou kwè nou fè l nan move sans lan. Ya. Aprè tout timoun nan ap degize nèt. Pitit mwen yo la, m wè yo voye yon kalandriye ba madanm mwen la, lendi, semèn k ap vin la wi, lendi tèl jan, madi tèl jan, Se souvan timoun depi piti, pitit mwen yo gentan di m papi, bonbon, sirèt pou n al, ou konprann? Depi, wè, wè kouman yo fè yon edikasyon alabaz, ke nou menm lakay nou pa genyen l. Ok. Lekòl, bon, lekòl katolik yo pou ta fè l, yo pa fè l non, papa. Alò, se paske, èske se kache y ap kache verite a? Ya, ya. Waw, waw, waw. Paske la se yon vrèman, vrèman yon gwo rantre ekonomik ke l ye, paske non sèlman jan w t ap di an la, gen de seri de zòn pou al vizite yo sèlman, piske yo repite de yon kote mitik. Wi. Donk moun ap soti tout kote la. Lwizyàn la, frè m, ti gen tout sou lawout la kounye a la. Ou konprann? Sa di, milyon pral antre la, ki prale sou ekonomi peyi a. Ya, Tonm Catherine Marie Laveau. Ou konprann? Bon, bon bagay ki enpòtan toujou. E, les ont dit que, tande wi, Catherine nan, se pitit Ayisyen li ye. Men Afriken yo di non, se pitit pa yo. Ok. Catherine, ou konprann? Catherine Marie Laveau, se pitit yon Ayisyen li ye, men ki fèt an Lwizyàn. Ki se pretrès vodou Ozetazini. Men, ou konnen, m pa wè kote Ayisyen ap di, Catherine Laveau di tou. Se pou yo. Men Afriken yo di, oh, se Afrikèn li ye. Non, pa bliye mèt la. Donk, yo toujou di w sa, lè w ap fè diplomasi, tout bagay, tout moun ap defann enterè yo. Yes. Donk, si Afriken an wè ke w pa reklame, ou pa reklame patènite an. Donk li menm, piske Ayiti sòti de Lafrik, l ap vòlè patènite an sou ou. Donk se nou menm ki pou ta gen de diplomat ou di mwens de dirijan ki pou ta fè de rechèch pou ta di bon sa se natif natal ayisyen. Donk nou reklame l. Donk otomatikman ou pa reklame l. Se menm jan pitit pa m, pitit pa w ki fèt isi an, si demen li vin kèlke choz, ou konprann? Kounye a la, si peyi nou pa di ke, ah, pitit Ya, nan menm jan nan seleksyon nou konn wè sa, timoun nan fèt Ozetazini, alò li gen tou lè de nasyonalite yo, men sepandan, li gen le chwa pou l kapab di, bon, m deside jwe pou seleksyon ayisyèn, konsa tou si w pa reklame l, si seleksyon an pral jwe ou pa reklame l, donk, se Etazini ap jwe. E si w gade non an, ou wè non an sanble nou. Ou konprann? Ya, jisteman, Marie Catherine Catherine Laveau. Ou wè se non nou li ye. Jisteman. Èske ou konprann? Ou konn Afriken yo deja, ou konprann? Jisteman. Men, ou konnen. Donk, malerezman, lòt volè ki genyen nan Halloween nan, se ke m kwè Kanada fete l tou. Tout peyi fete Halloween. Tout peyi nèt. Tout peyi fete l nèt. Men, yo tout konnen ke Catherine, se li pretrès vodou a. W ap wè la, w ap wè la, nèg k ap fè Uber yo la, m fè pa Uber, w ap wè la, Halloween nan la, Louisiane, ap pran tout moun nan kwazyè, ap mennen yo nan tonbo Catherine Laveau. Ok. Pa bliye gen moun tou, pa egzanp, jan yo konn di an Ayiti, moun nan renouvle pwen l. Si l pa vin sou tonm Laveau a la pou l renouvle pwen an, ba l pa bon pou li ane k ap vini an. Oh, wow. Vin di Catherine, mèsi bokou. M pase yon bon ane wi. E m ap mande w ane sa, sa pou ban mwen. Donk, sa vle di ke se pa sèlman Ayiti, dèfwa yo konn di dyaspora konn antre lakay pou l al met sou li. Sa pa move bagay non, se bon bagay li ye patwon. Ok. Èske, e nou pran l mal? Donk genyen l tout kote. Tout kote nèt. Tout kote. Ou konprann? Alò, fòk nou di, medam e mesye, ke fèt Halloween sa a, jan mèt Maestro Barize t ap di l, ke li fete non sèlman Ozetazini, Kanada, Ostrali, Nouvèl Zelann, donk tout peyi ki te gen rasin yo ki lye avèk fèt katolik la Tousen an. Depi yon peyi gen moun, monchè l ap fè fèt bon monchè. Ou konprann? Moun ap travèse toutan. Moun ap fèt. Ou pa gen yon peyi sou latè ki pa fete Halloween, ki pa fete Gede. Gede. E jan nou t ap di l toutalè an, 2 novanm nan se jou kote ke pou wè nan tout simetyè yo, yo netwaye, tout moun yo vini an fanmi, vin depoze flè, pase moman, fè yon bon ti moman, moun yo vin avèk bebe, paske fè fèt tou, fè fèt tou, fè manje, ou konprann, resepsyon, tout bagay. Ya, paske lane dènyè, m kwè m te fè yon ti live nan simityè ki nan tou pre Enperyal la, nan bò Home Depot an, kote ke te gen, monchè, wout lan te bloke nèt, se lapolis yo oblije deplwaye nan zòn nan pou jere trafik sikilasyon an, tèlman, paske se yon gran simityè, moun yo vin, yo te menm gen yon kote yo te menm vin avèk fanfa, vini sou tonm yo, yo vini, yo degize, pote flè, vin a chèz, moun yo vin avèk bebe, yo pote, waw, se te, monchè, premye fwa m te viv sa, M kwè si m al sou paj Facebook mwen, m ka jwenn ti sekans sa a, kote m t ap montre ke men kijan moun yo fete premye 2 novanm pa bò isit, ki diferan lakay. M wè tout moun chita kalmeman nan tout anbyans yo, y ap manje, y ap bwè, e simtyè lan pwòp. Ou gen pou wè tou nan jou sa tou bò isi la, w ap wè gen moun la, machin yo dekore epi gwo son. Se fete y ap fete, se yon fèt li ye. Ou konprann? Nou pa ka pase odela nou apa. Ou konprann? Waw, waw. Monchè, Maestro Barezi, nou pa konnen ke, m panse ke lè an gentan ap fè nou lage la. Men antretan, piske nou te di Maestro Barezi tou nan biyografi w tou, ou se yon pwofesè d'histoire, ou se yon pwofesè de dans, fòlklò e latino. Fon ti pale nou de sa trè rapidman. Byen ke sa se yon sijè pou yon lòt emisyon. Men omwens bay piblik la yon ti gou nan sa avan nou konkli emisyon an. Ya, nou se maestro dans, ou konprann, pou nou rezime li, pou nou pa twò long, maestro dans, fòklò e ballroom, sa vle di dans de salon yo. E mwen menm, lè m ap anseye fòklò, m santi ke kòmsi m posede. Kòman eksplike sa? Kòmsi m santi m gon vibrasyon k ap travèse nan mwen. Paske pa gen nou youn la, si n tande tanbou, pou anndan n pa bat. Ya. Èske w konprann? Sa vle di ke menm sa se pwofesyon santral mwen. Ladans. Tout sa m ye, se ladans. Tout sa m fè, se ladans. Ok. M pa fè anyen san dans. Ou konprann? Fanmi mwen tou, fanmi dans li ye tou. Donk depi Okay, ou te gentan kòmanse nan dans? Lontan! Paske enstiti m gen Ayiti an, li fonde an 96. Oh, lontan sa. Ya, men avan sa m t ap danse lontan, monchè, ou konprann? Nou fèt, nou pase nan Ayiti plizyè fwa, ou konprann? Lafrans, Kiba, Meksik, Etazini. Se dans ki voye m isi, Etazini. Waw. Ou konprann? Se dans ki te voye m isi ke m te gen yon pri avèk dans. Epi, bon, m ka fè yon ti piblisite pou Digicel. Epi Digicel Men lè n ap voye notis lan ba li aprè. Ya, ya. Akòde m yon viza, epi pou m vin fè yon lòt etid, leadership marketing Florida. Ok. Ou konprann? Se dans, tout sa m fè se dans. Men èske nan San Diego, California, deja gen yon ekòl de dans ke si yon moun enterese, nou kapab ale? Pou le moman la, nou gen yon òganizasyon ki se Fen Street Circus ki anboche nou pou nou anseye fòlklò ayisyen. Monchè, lè m tande nouvèl sa, monchè, m fremi. Paske m wè ke blan ameriken anboche pou m anseye dans lakay mwen. Alò, fòk nou di ke sè dènye tan, moun yo gon enteresman de non sèlman de kilti ayisyèn nan, m pa konnen èske se pa rapò avèk kominote ayisyèn nan k ap grandi, men w ap wè menm nan lang nan, anpil etranje kòmanse ap pote kiryozite. Sou kreyòl la. Sou kreyòl la, sitou. E menm, pa kreyòl la sèlman, menm kilti ayisyèn nan. W ap pran pa egzanp, klas nou fè a, la nou sou twazyèm klas nou, majorite etidyan yo, se etranje yo ye. Se sa, se sa. Ou konprann? Ya. Epi nou pa nwi tou. Se yon fète pou mwen pou m vann Kilti nou. Lakay mwen. Yes, yes. Deja, èske gon, nou kapab espere ke ou kòmanse avèk fòlklò lan, men trè byento èske nou kapab espere ke klas ballroom? Yes, yes, paske nou gen 2 demann la. Nou gen yon demann la, gen yon zanmi mwen ki pral fè yon lekòl ballroom, men se mwen ki kòmanse ladan. Èske w konprann? Sa vle di ke se kan m mouri m pa danse ankò paske dans lan se vi m. Se fè m sa m ye la. Ou konprann? Se fè w konnen m. Ok. Wi, byen si. Ou konprann? Byen si. Epi tou, mwen menm, m fè dans lan avèk kè m. Anvan m wè lajan, m wè dans lan anvan. Lè w di maestro, m bezwen klas dans wi. Anvan m di w w ap peye m tan, m di w kibò, ban m vizite espas la. Se apre m ba yo lajan. Maestro Baeze, yon mesaj, yon mo, kisa l t ap ye? Mesaj mwen pou pèp mwen an, se kèlkeswa sa w ap sèvi a, toujou ba l limyè. Piga w janm pase yon jounen pou pa pran yon segonn pou priye. Paske pa bliye lemond a été créé par la parole. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu, la parole était Dieu. M p ap kontinye non, m ba sa sèlman. Sa vle di ke toujou ba l limyè, toujou priye. Tout sa ou di avèk lafwa, w ap jwenn li. M garanti w sa. Alò, fò nou di, medam e mesye, ke n ap gen posiblite pou nou kapab wè an imaj yon ti sekans de Maestro Barezi an pratik avèk etidyan k ap pratike fòlklò yo. E yon kontak si yon moun ta enterese pou l ta vin aprann fòlklò nan San Diego, kijan yo kapab rejwenn ou Maestro Barezi? Bon, nimewo m piblik se 619 496 19 39. Ok. Èske ou disponib si yon moun nan yon lòt state ta bezwen mete yon klas fòlklò? San pwoblèm. Ou disponib pou deplase pou al fè li? Paske pa bliye ke atravè emisyon sa, moun ap gade w tout kote. San pwoblèm. Donk depi yo ta enterese, w ap disponib pou fè le devwa. Apre emisyon sa, anpil moun pral rele w tou, pral di w, monchè m ta renmen jwenn Maestro Barezi wi. Nou ede anpil moun nan domèn sa n ap pale la. Ok. Ou konprann? Nou prè pou nou toujou ede moun yo. Alò, fòk nou di gran piblik lan ke se yon premyè, men se p ap la dènyè. E m panse ke next time m ap gen pou tounen se pral pale de fòlklò lan, piske jounen jodi an nou te vle fè yon emisyon espesyal nan kad fèt premye 2 novanm ki pral rive la byento, piske gen de seri de sijè ki toujou tabou, paske nou aprann anpil bagay nan sa w di nou yo la. Nou fè yon ti rezime. Nou pa t konnen ke dèfwa lè moun yo mete linèt lan tèt anba, se t yon fason pou yo gade nou mal, pou yo gade nou mal pa rapò avèk jan n ap viv nou. E se efektivman se vrè. Se vrè. Nou pa t konnen tou, pa egzanp, lè moun nan pase piman pou nou menm nan pati jenital li, men gede an pa gen sèks. Paske efektivman lè w pase piman sou kò w, ou p ap fè anyen. Donk sa vle di ke se yon lòt dimansyon. Moun ki pa konnen pran l mal, men fò di, fò w konnen. Sa men menm anvan mwen relate yon mo sou yon bagay, m fè rechèch sou li anvan, paske m pa renmen kòmsi minimize kèlkeswa sa m wè a. Ou konprann? Kèlkeswa sa m wè m pa renmen. Bon, menm bèt m pa renmen tiye. Waw, ok. Paske se yon vi li ye. Lè m tiye l la, m detwi yon vi. Ou konprann? Se te yon veritab plezi pou nou te gen ansanm avèk nou, Maestro Barezi. Nou di w mèsi lefèt ke w te akòde nou tan w e ekskize nou pou reta lan, planifikasyon yo. Men nou panse nou vrèman edifye de tout sa w di nou yo la. Donk, nou vrèman remèsye w e nou ba w yon lòt randevou, petèt pou yon lòt okazyon, pou vin pale nou pi plis de dans fòlklò lan, toujou ki gen rapò avèk kilti nou. Nou disponib pou sa. Se yon plezi pou nou. Mèsi a ou menm tou, ki ban nou onè sa, pou nou vin pale de Gede, epi pale de tèt nou tou, konprann? Se yon privilèj li ye pou nou. Mèsi anpil. Vwala, medam e mesye, nou te gen ansanm avèk nou Maestro Barezi, de vrè non ni Franck Jérôme, ki se yon pwofesè d'histoire, ki se yon pwofesè de dans fòlklò e ballroom, donk ki ap evolye la nan California, nan San Diego pli presizeman. Donk avèk li nou t ap fè yon ti pale de fèt Latousen, Gede, Halloween. Halloween, nou t ap fè yon ti paralèl, konnen anpil bagay nan sa ki rele Gede an, nan ki tradisyon pa nou, e fè yon ti paralèl avèk nou menm fèt sa a ki trè komen sitou Ozetazini ke yo rele Halloween. Se te Jean Marc Proto ansanm avèk nou aka Potomix. Nou ba w randevou pou yon lòt emisyon Sak Pase, men pa bliye like, share, subscribe pou kapab toujou genyen lòt emisyon kap vini. M renmen nou tout, a la pwochèn e pa bliye kite yon ti kòmantè pou di nou sa w panse. Mèsi tout moun, a la pwochèn.